fwa mwen menm a DG an ta vin gen yon relasyon, m pa t ap pran l nan men Ti Tèktèk. Ebyen ok. E kilè n ap kòmanse avèk pwojè a? Kilè nou pa ka bay yon dat, menm si n pa bay yon dat fiks, petèt yon mwa, yon semèn, m pa konnen. Nan konbyen tan kòmsi moun yo ka jwenn omwen teaser an? Ok. Nou menm n ap fè yon bagay ki trè pwofesyonèl. Kòmsi mwen vle fè Widiana jwe yon lòt jan. Paske le pli souvan moun yo toujou ap gad Widiana kòm yon moun kòmsi k ap jwe wòl kriminèl, wòl mechan. M vle vini avèk Widiana sou yon lòt fòm nan sinema a. Èske ou konprann? Ok. E m vle fè yon bagay ki trè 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 pwofesyonèl tou. Se rezon sa nou fè casting. Aprè casting nou gen yon semèn de fòmasyon pou nou bay tout aktè aktris ki valide nan casting nou. Epi m panse ke Le Remords ta sipoze, nou ta sipoze jwenn tout afè nou la nan, jodi an pa 17, 18, je crois. 18. Ok. E m panse ke nan kòmansman mwa de mas lan, nou sipoze atake avèk Le Remords. Ok. So, n ap kòmsi, n ap kòmanse. Konbyen epizòd feyton sa ap gen? E, alò, feyton an, n ap fè la 2 sezon. Ok. Premye sezon an, nou gen dwa fè l yon 30 epizòd kèlkonk. Je ne sais pas. Sa vle di, e, men nou menm kategorikman, listwa lan trase deja a yon 30 epizòd. Ok, bon. M panse ke nou di tout bagay. Èske pa gon dènye bagay nou te vle di sou pwojè an, tou sa pou moun ke m pa mande nou, ke nou ta vle fanatik yo okouran de sa? E ke n ap kòmanse lage flyers yo deyò. Ok. E flyers pwojè a, n ap di moun yo rete sou standby, sou chanèl Widiana Bourdeau, nou pral genyen e Le Remords, se yon trè bèl pwojè e tout moun ap jwenn. Se yon pwojè tout moun ap jwenn. Timoun ap jwenn, granmoun ap jwenn, vyeya ap jwenn, tout moun ap jwenn. Jèn demwazèl ki deyò yo, tout ap jwenn. Ok, m konprann. Ni sa k anndan yo. So, jan m wè kòmsi ou pran, kòmsi Widiana fè w konfyans, ou fè Widiana konfyans, kòmsi aktyèlman la, Widiana anba lebèl ou, anba pwodiksyon w, se sa? Yeah. So, Widiana p ap ka jwe avèk lòt pwodiksyon ankò? Wi, kapab. So, l ap, nou, n ap toujou jwenn Widiana nan lòt pwojè? Toutafè. Lòt aktris yo? Oken pwoblèm. Ok. Sa pral depann de jan sa negosye. E answit, e. Pri a monte? Ou tande? M pa tande non. Pri a monte? Ok. M pa pale. E ke, e sa m ap di, pa neglije mezanmi al follow mwen sou Instagram, e se Five Prod nou konnen l deja. E YouTube mwen se Five Prod number one. E aprè m pa genyen. Donk nou e te plan. E mari dam nan pou Le Remords kapab mache. Men se yon ti pwoblèm, yon ti malantandi, e sa m konprann, e sa m dedwi, ki te gen antre yo, epi sa vin rive. So fini avèk bagay bòz sa, se pa t bòz, yo di tout bagay la, m pa konnen, e jan yo di à l'avenir, petèt ka gon sètèn relasyon amoureuse à l'avenir petèt. Bon, mwen menm. Eskize, pa di m te, èske m fè maledve, m ka pale? Non, bien sûr. E, bon, sa sèlman m konnen. E, Ke Widiana pran nèg la. Paske Nan kisa m pran la? Si l chwazi bay Widiana nèg la. Ke Widiana pran nèg la. Ok, m fin pale, m pa pale ankò. Ke Widiana pran nèg. Men nou fin, m pa ka fin fè mon sijè w lage pawòl la la. Oh my Kounye a w vle m God. kontinye, e sijè a w vle m kontinye. Ke Widiana pran nèg la. E ou menm Widiana, sa w di nan sa? W ap pran nèg la? Sa yon ti jan louch men jan m di w lan, sa fanatik yo ap fè a m pa konn kijan l ka vin travèse m. Ou konnen pawòl gen anpil pouvwa, jan w sot di l lan, gade kòman depi nan jan chache jan gade depi nan jan chache jan twouve l ap gade m, se te rèv li pou l te gen aktris sa bò kote l pou l t ap pwodui l. E l men l genyen l avè l. Sa vle di w panse pawòl sa yo fè sou nou an ka vin fè ke nou gen relasyon an vrèman. Bon, petèt, petèt. Li di w pran nèg la ou menm sa w di. Non. Ou poko ap pran l la? Kèt. Delouch, ou konnen ou mete m dan lanbara la. So ou pa konn si pou w pran l ak si pou w pa pran l? Bon, m pa konn si pou m pran l ak si pou m pa pran l. M pa vle, jan moun yo kòmanse di l lan, e m pran. Ou pa vle pran mari makomò w. Bon, kòm moun pa konn dirije kè yo, se kè w ki dirije w. Ou byen konprann sa m di an, wi, Sèli? Byen konprann sa m di an. Moun pa konn dirije kè yo, se kè w ki dirije w. Donk, m konnen yo pral pran cho sa trè mal, m konnen yo pral di anpil betiz anba l, men ou konnen nou just kategorik. Lè m di Widiana ke l pran nèg la, ke l pran nèg la. Paske se ban nou yo ban nou l. Yo ba nou non an? Yo ban nou non an, epi n ap avanse a non an. Ou pa dakò? Enben, fon ti avanse non sou plato a. N ap fon ti avanse? N ap kole. Wi, fon ti avanse. Kèt. Fon ti avanse, nou di, depi la. Si gon bagay k ap fèt, fò l kòmanse sou plato a, e la yo di pran nèg la. Nou pral de aktè prensipal feyton an. So, nou ka ak. N ap ak an granmoun. So, nou pa gen pwoblèm si nou ta fon ti bo sou plato a? Bo sinema. Wi, bo sinema. Exact. Enben, ann ale. Ah non, sou plato a la? Wi. Oh my God. E de aktè, nou pral de aktè prensipal, se feyton k pral fèt. Non. So. Pou mwen, bon, m pa konn, bon, m pa ka reponn non alò. Ok, e ou menm Widiana? Reponn kisa? Èske sa pap deranje nou paske nou pral, m pa konnen. Men prefere nou tann Le Remords kòmanse. So bon, mwen menm nou te ka ban mwen. Men m te di fò m gen kontwòl aktris la, nenpòt jan li a. Nenpòt jan, sa vle di sa te toujou nan tèt ou pou gen kontwòl. E lè sa m potko menm nan domèn sinema menm. Ok. Ou konprann? M te di fò m gen kontwòl aktris sa nenpòt jan sa ye a. Nenpòt jan sa ye fò aktris sa bon. Fòk li pwòch ou. Mwen m pa konn nan ki tèm m te di l non lè m te pale a. Ou te just di l konsa. Men fò m te gen kontwòl li. Ou wè lapawòl, ou wè lè yo, èske n pa konn tande yo di sa, hein Widiana? Ou konn tande yo ap di w kèt, gen de bagay fò pa di non, oubyen gen de bagay si w di l l ap rive wi. Èske w konprann? So, lefè ke w te di l lan, gade jodi an ou pral, ou se reyalizatè pwojè l, e nou toulède ap aktris prensipo, pa vre? Exact. Nou konnen ke ou te gon bèl pwojè Ayiti ki t ap mache trè byen, ki se Une femme démoniaque, e te gen yon ti pwoblèm ki te pase, epi ou te vin kanpe pwojè sa. Èske pandan ou te gen Une femme démoniaque lan, feyton sa te toujou la, oubyen e pandan ou antre an Repiblik Dominikèn, epi lè tout moun di ke ou pa ka kite sinema, epi ou di bon, ban m ekri yon pwojè, epi ou gen pwojè Le Remords lan? Ban nou, ban nou, kòman m te ka di sa, pale nou de nesans Le Remords. Ok. Pandan dram nan te vin pase an, mwen te di m ap abandone. Malgre fanatik yo pa t dakò sa, yo te ban m anpil kouraj, men m pa t janm vle tande yo. Ok. Men m vini la, PDG a rekòp may mwen. Sa vle di sa l di m nan ret nan tèt mwen. Mwen wè m dwe kontinye travay. Ok. Plis m analize sa fanatik yo di, epi m kole yo avèk pa PDG an, epi m wè m dwe kontinye travay. Epi mwen ak PDG an chita, nou di n ap fè Le Remords. Men m wè l fèt rapid tou, paske sa pa t pran twòp jou pou w te di w ap retounen nan sinema. Ebyen wi, moun k ap fè travay lan, l fè l byen. An palan de PDG an. Will Benz, wi. Se li k ap fè travay lan, li fè l byen, li se yon bon konseye. Paske m pa t janm vle tande, tout moun te pale avè m, m pa t janm tande. Men li menm, li tèlman pran sijè a sansib ansanm avèk mwen, m oblije tande e m pa ka pa tande. Ok, bon PDG an te toujou vle travay ansanm avèk ou, m ta renmen ke se li k reponn kesyon sa. Èske, men ou potko janm konn Widiana? Se pandan l vin an Repiblik Dominikèn ou konnen l? E wi, rezon k fè m di w wi, eskize wi, pou m kapab eklèsi. Rezon ki fè m di w wi, pa t genyen yon relasyon ditou, ni nan telefòn, ni anyen ditou. Men kòman rankont sa a fè fèt? Sou entènèt oubyen par le biais de quelqu'un? Rankont sa fèt avèk Ti Tèk Tèk, men se pa Ti Tèk Tèk egzakteman non, ou konprann? Le pli souvan, se gason m ye, e Ti Tèk Tèk se fi, e fi an toujou plis abòdab. Se, nou se fi, n se gason epi yon kouran vin travèse. E konsa pou fanatik yo ta pran l, daprè nou? Bon, fanatik yo ap toujou pran l jan yo vle, ou konn sa Westerlie. Ok. Fanatik yo ap toujou pran l jan yo vle, men si tout fwa mwen menm a DG an ta vin gen yon relasyon, m pa t ap pran l nan men Ti Tèk Tèk. Paske, jan m di w lan depi lè m vini an m te vin jwenn pwoblèm nan. M lite anpil pou m te aranje sa men m pa reyisi. Ok. M pa reyisi, li kite emosyon l pote l, li kite moun fè tèt li, fè l fè betiz lan, ou konprann? Men jiskaprezan, nou sou kad travay. Ok, m konprann. Nou sou kad travay. So, m vle fèmen sijè sa, paske sijè a pran yon bon ti tan. Yeah, men sa Kòman, m ap swiv, wi. si ou menm ou t ap fèmen sijè a, kòman w t ap fèmen l pou w fini a pawòl anpil sa? Bon, m t ap fèmen sijè a avèk tout yon konsèy. M toujou di fanatik yo, m ap di nou yon bagay. An filozofi, yo di pour être un philosophe, il faut être sage. Daprè filozòf modèn yo. E la sagesse en philosophie, c'est savoir comment d'analyser, poser, diviser pour trouver une solution. M ap mande nou, pou nou konprann sa k fèt la. E ke moun ki renmen m yo, m konnen menm lè m ap gen moun ki pa renmen m, men fanatik pa m yo, sa k renmen m yo, priye pou Tèk Tèk pou mwen paske m panse nòmalman nan bon sans li, li p ap fè l paske m konnen l. Se jalouzi ou panse k fè sa? Wi. Ok. So, ou ki, Paske li se yon moun ki, li se yon moun ki emotif, ou konprann? Yeah. M lite anpil pou m toujou vle jere l, ou konprann? Men ou menm la, di nou sou plato, ou di l lage w, sou plato an la, èske ou ta vle relasyon sa toujou kontinye ou pa? Non, li, tout est rompu entre nous. So, ou pa vle sa kontinye? E pa mwen ki pa vle, se li ki pa vle sa kontinye. So, depi l vle, sa ap kontinye? Ah, li pa vle sa kontinye. So, ou pa deside reponn ankò? Li menm ki pa vle sa kontinye. Wi, sa pa depann de ou ankò? Non, sa pa depann de mwen ankò. Tout est rompu. Ok, bon, m panse, bon, m pa konnen si fanatik yo ap satisfè. Bon, m panse ke nou di tout bagay. Widiana pale klèman. Wilbens pale klèman. M pa konnen tou si n gon dènye bagay n ap di sou dosye sa pou n avanse avèk sijè a. Dènye bagay m ap di sou dosye a, e Ti Tèktèk, e pa fè sa ankò, paske lè w ap sal imaj ou konsa, ou pral fè kòmsi yon nèg serye tou pè avantire l nan ou menm. Paske lè nèg la gade l wè, se pi gwo bagay yon moun ka gen avèk yon fi, se pitit. Epi pou l wè se sa w fè. Donk kategorikman li menm nèg sa pral pè avantire l nan ou menm. Nèg sa pral pè kounye a la pou. Yo tande sou mwen, yo santi l bizar, yo oblije joure. Ou pa konprann non? Yo oblije joure. Mwen renmen nou anpil. Mwen renmen nou anpil e m ap toujou renmen nou. E m ap salye manman m, Marie Viola Ireus. M konnen la l ap gad show a. Bagay sa blese l anpil. Bagay sa blese l anpil e m fè anpil efò pou m eseye konvenk li paske l di, anfen Widiana w ap touye m. M di kèt, manman lavi atis pa janm prive, fanatik yo ap toujou fè sa w wè y ap fè an la. Fòk ou jere tèt ou. Si w mouri mwen menm nan kisa w ap lage m? L ap lage m sèlman nan men Deluche. Tèt chaje. Jan m di nou an fanatik mwen yo, mwen renmen nou anpil. Nou wè m merite plis ke sa ke n ap di m betiz. Paske w travay. Yes, paske m travay pou sa e m ap toujou travay pou sa. E m tèlman vle vini yon lòt jan, m pa vle travay sal la menm ankò. Yo di m ap fè bòz, men se pa vre. Se de je, m gen dwa fè yon bèl ti videyo avè l, m gen dwa fè yon bèl ti foto avè l. Nou poste l, men nou pran bagay yo trè mal. Antouka, mes amours, mwen renmen nou anpil, sispann. Sispann. Nou t ap fè m byen anpil. M renmen nou. M renmen nou. E m konnen nou renmen m, e m pral travay bèl pou nou. N ap, n ap, ou wè lè nou chita dèyè telefòn nou oubyen dèyè televizyon nou, n ap gade, n ap gade pwojè Widiana, nou pral wè s on lòt pwojè, nou pral wè s on lòt Widiana. Se pa paske m di reyalizatè ki te konn travay avè m yo pa bon non, non. E m ap, m ap voye gwo kout chapo ba pou Fayky Validé, on timoun reyalizatè Une femme démoniaque la. E l ap vin jwenn mwen isit pou mete l ansanm avèk sèvo sa a pou n fè travay la. Westerlie, mèsi anpil paske ou te rann mwen sèvis sa a, ou te asepte pran PDG m nan sou plato w, paske m te mande w sèvis lan ou te rann mwen l, pou m te ka eklèsi tout bagay. E nou di tout bagay jan l ye a. Nou pa bay manti. Medya yo, mwen renmen nou anpil. Mwa! Mwen tèlman renmen travay n ap fè a, men bat pou n fè l pwòp.